Bonjou, bonswa tout fanatik Wilink Officiel. Kòman nou ye? Jodi a se Wilink Officiel frè nou ki vin fè yon ti pale avè nou nan kay la jodi a. Mwen di mèsi a ou menm ki toujou gad videyo yo, ki kite yon kòmantè pou nou, ki pataje videyo a lè nou lage yo, ki toujou kite yon like pou nou. N ap di w yon gran mèsi pou sipò w, pou volonte w, pou ankourajman w, pou travay la ke w ap ede nou fè a. Nou di w yon gran mèsi pou sa. Jodi a m vin fè yon ti pale avè nou sou yon sijè ki byen enpòtan, kote m fin pale nou de anpil nan nou ki toujou ap di nou devèn, nou pa gen chans, nou nan mizè. Jodi a m vin fè yon ti pale avè nou sou sijè sa. Ou menm ki pral gade ti videyo sa, mwen swete w gade ti videyo sa anpil atansyon epi konprann videyo sa. Ou wè banm di w. Ou wè ou menm Bondye fè bay fè gras. Ou wè w pa kouche kay bòkò pou moun ki fè pati bòkò. Ou wè Bondye fè w gras ou pa kouche lopital, ou pa gen okenn pwoblèm ki rive w, ou pa kouche nan yon legliz, ou pa malad. Se yon gras Bondye fè w. Piga w met nan tèt ou se lè ou wè ou gen anpil lajan, w ap byen mennen pou toujou mete nan tèt ou se lè sa ou pa nan mizè. Ban m di w yon bagay, depi w fèt, ou wè w pa janm fè yon gran maladi, ou wè w pa janm gen yon gran pwoblèm. Mwen swete w pa janm met bagay sa nan tèt ou, afè di w ap pase mizè. Bondye fè w yon gran gras, w ap travay. Menm si m konnen gen anpil nan nou vrèman, ti salè ke n ap touche nan travay nou an, li pa reponn a bezwen nou vrèman. Men, si w wè w pa malad, Bondye fè w gras la, ou wè w ka fè ti travay la, ou ka manyen yon goud. Ou wè prèske ou pa sou kont moun, ou wè w p ap mande. Se yon gras Bondye fè w. Moun ki gen, moun ki nan mizè a, li pa gen bouch pou l pale. Ou wè nou menm, nou sot travay alèz, nou pa malad, nou pa fè okenn aksidan nan sèvis nou. Lè nou bezwen yon bagay, nou jwenn li. Nou pa nan mande moun. Ou toujou ap di w nan mizè. Ou wè moun ki nan mizè a, li pa janm wè l nan mizè. Ou wè mwen menm, m ka di w mwen se yon moun ki rich. Lè m pale w de rich, m pa pale w de byen materyèl. Jis mwen pale w de rich de lasante m. Sa vle di mwen fè w konnen kouraj mwen pèmèt mwen se yon moun rich. Sa k fè m ka di w mwen menm m se yon moun rich? Paske depi m fèt, paske se pitit Bondye w ye, depi pitit Bondye w ye, fò w fè ti malad. Men m pa pral di, se pandan ke nan moman m ap viv la, m pa gen yon pil lajan, m pa gen yon pil lajan sere, m pa gen yon pil byen materyèl nan men m pou m pral di m nan mizè. Ou wè depi w gen lasante, ou se yon moun ki rich. Poukisa? Jodi a ou ka dòmi, demen ou leve, ou jwenn yon travay, ou soti nan etap kote ou te ye a. Pafwa lè m di nou m se yon moun ki rich, m pa vle pou nou met nan tèt nou se rich de byen. Mwen m rich de lasante. Depi w gen lasante, gen anpil bagay ou ka reyalize nan vi w. Ou menm ki pa kouche lopital, ou pa kay bòkò, ou pa andedan yon legliz se moun k ap di w men, ou deyò a se ou k ap fè pou tèt ou, ou gen lasante. Pa ekite, pa ekite tankou jodi a ou wè w leve, ou wè w ap soufri. Pa egzanp, tankou ou grangou pou yon 2 jou, yon jou, pou pral di w nan mizè. Non, toujou retire, toujou mete tèt ou nan yon nivo ki toujou nòmal, ki toujou rann ou erez, nenpòt jan w ye a, asèpte tèt ou konsa, nenpòt jan w ye a. Ok, pa ekipe moun tankou, lè ou wè moun nan tankou, pa egzanp, w ap fè yon bagay. Gen moun ki konn nan travay, sa depan jan travay l ap fè a, ou te moun nan, ah, nan yon mizè w ye. Pa ekipe moun ki pou fè w dekouraje. Kwè de sa w ap fè a. Se li ka retire w nan etap ou ye a, l ka vin mete w nan yon lòt etap ou ye a. Paske gen de moun m ap gade. Pafwa, dlo konn griye nan zye m. Apre sa yo vin ban, moun sa yo tou vin ban m yon kouraj. Pou dapre yo menm, pou dapre mwen menm. Pafwa m konn panse a tèt mwen, men lè m vin wè moun sa yo, m vin gon fòs ki antre. Paske gen de moun m ap gade, si yo ka gen kouraj yo kanpe. Yo kanpe y ap pale a yon fòs. Ou menm ou ka kanpe w ap pale a yon fòs, ou menm ki pa lopital, ou menm ki pa kay bòkò, ou menm ki pa gen okenn domajman sou ou. Ou ka di w rich, ou pa domaje, ou sou de pye w, w ap mache, ou nòmal. Ou ka di w se yon moun rich. Ban m di nou yon bagay, li lè li tan pou nou pa mete nou nan yon etap ke nou pa ye. Ou wè pafwa lè w ap di ou nan mizè, ou ka vin nan mizè vre wi. Lè w pa nan yon bagay, se li w ap di ou ye, ou ka vin ladan l ye. Paske Bondye ka wè se li ou renmen, li jis li mete w nan etap la. Se li ou renmen. Li lè li tan pou nou panse a tèt nou. Gen nan etap nou ye, nou pa mete nou nan etap ke nou pa ye. Pafwa fè sa w ka fè a. Fè sa ou wè ki pral avè w, fè sa ou wè k ap bon pou ou. Pa janm ekipe moun ki di w ou se sa. Kwè de tèt ou menm, ou se li. Pa ekipe moun ki pou di w se sa ou ye. Non. Mwen menm se kwè de tèt mwen, m se yon moun ki rich. Lasante, kouraj mwen, nòmal. M pa gen okenn domajman sou mwen. M gen fòs, m ka travay. Depi w gen bagay sa yo lakay ou, ou se yon moun ki rich. Pa ekipe moun ki ka pral di w ou moun ki nan mizè. Pandan moun nan wè w ap travay di, moun nan di w nan mizè. Ok? Ou menm, ou menm ki pou kwè de tèt ou si w nan mizè a, si w pa nan mizè. Pa mete w nan etap ke ou pa ye. Jodi a m fin fè ti videyo sa, m vin fè yon ti pale avè nou. Ou menm ki pral gade ti videyo sa, mwen swete w kite yon like. Kite yon kòmantè pou nou epi pataje videyo a pou l ka rive sou plis moun. Depi w pa nan yon nivo, pa di w se nan nivo sa ke ou ye. Di sa w ye a. M toujou gen pwoblèm avè anpil nan nou, lè ke nou toujou ap di konsa, nou nan mizè. Poutèt jodi a nou leve, nou wè nou pa gen yon goud. Demen nou leve, nou wè nou konn manje 3 fwa pa jou, nou wè nou ap manje yon fwa nan jou a, nou gentan met tèt nou nan mizè, nou gentan met tèt nou nan etap menm moun ki wè l nan mizè a li pa gen bouch pa. Pafwa gen moun ki nan mizè a li pa gen bouch pou l di l nan mizè. Li pa gen souf pou l ta di gad nan yon mizè m ye. Li pa gen bouch pou l di sa. Sèlman li rete bèbè li pa ka di l nan mizè. Nou menm n ap byen pase, paske depi w gen lasante, w ap byen pase. Imajine w, ou nan, ou nan, ou ka nan travay, malgre salè a ka pa reponn a tout bezwen w. Konprann? Men sa pa pèmèt ke ou nan mizè pou sa. Depi w wè ou ka, ou ka manyen ti kòb, bay, reponn a bezwen ki, a sa ou ka fè a, mwen swete w, ou pa nan mizè, pa dekouraje a lavi w. Gen moman ou rive, pa mete w nan etap ou pa ye. Ou menm ki pral gade ti videyo sa, kite yon kòmantè, pataje videyo a, epi like konsa lap plis mye ede nou avanse. Mwen swete w rete branche pou yon lòt pwochen videyo ki pi bèl ki trè enpòtan. Map swete w menm ki pral gade videyo sa, a chak videyo nou lage, nou pa jis gade videyo a pou imaj. Jis gade videyo a pou sa ke nap di yo. Malgre m konnen nou ka pa jwenn tout nan sa nou di yo ki reponn a sa ke ou te vle pou nou di a, men m konnen wap nan 100 pousan an, wap jwenn yon 30 pousan kanmenm ki bon. Si w ka konprann tou, si se yon moun ki konprann ou ye, m panse tou, ou ka konprann, ou ka jwenn kenpòt 50 tou ki a reponn a sa ke ou te vle pou w ta jwenn ki ta pou jis ankouraje w nan lavi a. Ok mwen swete w menm ki pral gad videyo sa kite yon like, pataje videyo a. yon kòmantè, konsa l ap ede nou avanse. Rete branche pou yon lòt pwochen videyo. Si w bliye non an, rele m Willink Officiel.